Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke w ap pral gade videyo sa. Jodi an mwen chwazi fè ti videyo sa pou tout zanmi ke mwen te refere link ti biznis sa ki fenk ouvè, ki rele Tèmi. Tèmi an ki sa l ye? Tèmi an se yon biznis ki fenk ap ouvè, yon store, m te kapab di menm jan avèk Amazon ki online, ok, ki fenk ap ouvè, ke li bay de opòtinite. Opòtinite li bay lan, se yon ti travay trè senp li fè, just pou anpil moun ka kòmanse rekonèt li sou mache a. Men pa kont ke gen anpil nasyon pa nou ki resevwa anpil kado gratis ke yo menm yo pa esplike yon lòt kòman pou yo fè genyen l. Yo just voye link lan bay zanmi an. Yo voye link lan bay zanmi an, yo di w moute sou li, al swiv zoom sa, yo ba w yon manti. Non, nou menm Ayisyen, bay verite a. Se pa lè w bay manti an ke w pral pi bon, ou pral pase, ou pral gen plis moun k ap swiv ou. Non, mwen menm mwen chwazi fè videyo sa pou tout moun ki konn pale de Tèmi oubyen yo voye link sa ba ou, ou pa janm konnen pou kisa li ye, m pral moutre w ki avantaj ke yo bay ki fè Ayisyen yo ap voye l ba ou. Ou menm si w enterese tou, lè yon lòt zanmi voye l ba ou, w ap konn kòman pou manage li, ou kapab jwenn ti benefis lan. Kisa yo bay? Sa pral depan de sa w chwazi an, avèk tou sa pral depan de tan travay ou. Sa pral depan de ou menm tou. Ok? Mwen pa ka di w anyen kisa pou w pran dirèkteman. Ann ale, ban m gade si je m pa sal papa, paske entènèt la mechan anpil. Talè lè w gade la w sou TikTok, w ap pase avèk je w tou plen mèch. Ann ale. M pral chache aplikasyon an, ann ale trè rapidman, m p ap fè videyo a anpil. Kote aplikasyon an, sou sa w ap gade la, se pantaj telefòn mwen. Ok. Sa se tout. Men, espesyalman, aplikasyon sa, aplikasyon sa, li fonksyone Etazini ansanm avèk Kanada. Pa mete nan tèt ou ke li fonksyone Ayiti, li fonksyone lòt kote. Non, ou sipoze Etazini oubyen ou Kanada. Se 2 peyi sa yo, an atandan ke yo bay aksè ansanm avè l. Men m pa konnen pou pi devan si y ap elaji l. Ok, sa rete pèsonèl ansanm avèk konpayi an. Mwen menm mwen pa ka ba w oken avi de sa. Ann ale. N ap wè la m pral moute sou Tèmi. Sa se aplikasyon. Lè yo voye link lan pou ou, ou fin telechaje l, aplikasyon sou telefòn ou, oubyen ou bezwen afè pa w, ou pral fè l kounye a. Ann ale. Lè w moute sou li, lè w moute sou aplikasyon an la, li parèt sou fòm sa. W ap wè mwen menm sa w ap gade anlè yo la. Ok, m desann mwen anba. Wè sa yo di m la, tout sa yo la, se avantaj yo. Bon, m pa pral jwe kounye a paske m pa gen tan, m fatige, m fenk sot nan ti degaje a la, m pa pral fè anyen la. Just m ap fè videyo a pou nou. W ap gade anlè a, ban m moute la. Ou wè sa yo, se sa ke mwen genyen deja. Ok, sa yo se sa mwen genyen deja, ke w ap gade anlè a la, sa m genyen deja. Ok? E ou menm tou ou kapab genyen tou. Sa m kache sa, sa se adrès mwen, moun pa gen dwa wè sa, silteplè. E w ap wè sa yo di m la, m pa bezwen konnen. Tout sa yo, ou menm tou ou ka genyen yo, sa pral depan ou menm de tan ke ou bay. Ok? Pa panse lè w wè telefòn sa la, se telefòn li ye vre. Dèfwa, li sa ki make a pou wè ki sa l ye. Pa kouri wè yon bagay pou fè tizè pou li. Lè l vini pou pral di non, biznis lan pa bon, se fo bagay la yo bay, se fo a yo bay, non. Se li l. Lè yo make yo ba w yon telefòn, dèfwa se fo wo telefòn nan yo moutre w, oubyen dèfwa se yon bagay, yon glas yo moutre w nan telefòn nan, oubyen ou panse se telefòn nan yo pral voye ba ou, non. Li l byen anvan ke w chwazi l. Ok, lè w moute sou aplikasyon an, l ba ou l konsa. Ok, l ap ba ou l. Non, m pa bezwen, m poko bezwen anyen la, souple. Ay, m prese la, m pa pral fè twò anpil bagay. M pa pral fè anpil bagay, go ahead. Ok, sa m bezwen la, m poko la atè. Jan m bezwen pou aplikasyon parèt la, l poko ka monte konsa. Ok, anpil fwa, aplikasyon parèt konsa. Ok, aplikasyon parèt konsa. Li parèt konsa. Ba, m genlè a pral vire la. Fè, an m jwenn la. Ay, ay, ay. Non, m pa bezwen tout sa yo, se sa w wè k ap vire yo la, se bagay yo fè m kado. Pa egzanp la, pou mwen, si m ap achte, mwen gen 20 dola off, mwen gen 15 dola off sou yon pwodui ke m achte ki koute 39 dola, ebyen, oubyen ki depase 39 dola, ke m ap kapab genyen 10 dola, 10% off nan 39 dola sa. De yon pwodui ke, oubyen yon bagay ke mwen achte ki koute 59 dola, mwen genyen 15% off. De yon bagay ki vann 100 dola, mwen genyen 20 dola off. Ok, se konsa li ye, 46% Wolf of, m pa benyen konnen m pa pale anglè, souple. Ok? Lè w parèt la, ok, w ap al kote, lè l ouvè pou ou konsa. Jan w gade dashboard mwen an la, w ap desann anba kote w wè ki make Home, w ap wè l make Category, You, Cat, Free Shipping. Premye kote m pral manyen w avè w se You, paske se la ki plis nesesè pou mwen menm. W ap wè la mwen menm se sa ke mwen genyen 9 dola sa w ap gade la, m te genyen 50 dola deja, ok. W ap wè lè m te genyen nan ki se 12, le 10 mas, mwen te genyen 50 dola, mwen gentan achte ansanm avè l, ke mwen rete 9 dola anlè a la, ok. Ann ale la, sa se sa m te genyen. Kounye a la, kisa w bezwen? Premye kote ou prale, ou prale kote ou wè ki gen ti siy sa la, ki mache in credit e free gift. M pa benyen konnen, m pa li anglè, m di nou sa. Se yon moun ou vle ri anba kòmantè a, ri. Ok, la lè w rive la, kisa w pral fè la? W ap wè tout sa yo la, se jwe w pral jwe. Pandan se tan w pral jwe, m pral eseye avè w kounye a la. Byen rapidman paske m prese anpil. E, kote w wè ki make free gift, 100, ban m al la. Pa ede la, mwen, ban m eseye sa. Mwen sa m fenk wè l la, m wè kisa l ye la. Ban m wè kisa l ye la. Ban m jwe nan sa m wè. Pa egzanp, lè w chwazi yon bagay, pa egzanp, sa pral depan de chans ou. M plis renmen pran mitan. Wè, m gen nan mitan, m gen 3 bagay gratis. Ok? M gen 3 bagay gratis, m pran yo kounye a. Anvan minit lan fini. Wè la? Kounye a la m pral pran yonn nan sa yo la. Wè m te gentan gen chans, m gen 3 bagay la pou m chwazi gratis. Wè, li te gen kòb ladann la, yo retire l. Wè, yo mete free pou mwen menm. M pran sa. Wè la, li vann sa, vann 40 dola. Wè li, m gentan gon chans toujou. N ale la. M pral pran yon lòt bagay ankò la. Pou m demontre w wi kòman l ye. Kisa m ta chwazi la? Oh Jezi, ban m yon bon bagay non m chwazi la. Ban m wè valiz sa. M renmen valiz sa. M pral wè konbyen kòb li vann. Li tou mache avèk chajè l. Ok. Kisa ankò m te ka chwazi? Ban m yon bagay m renmen ankò. Bagay, ban m wè. Kisa m ta chwazi la? Kisa m ta chwazi la? Ban m chache sa m renmen an. M pa pral pran bagay lè l vin lakay mwen la oubyen si l vini vrèman vre pou m pral kite l lakay mwen la, m pa ka fonksyone avè l. M pa wè, m poko wè sa m vle a la. Ok, wè tout sa yo, mwen m ka pran yo. Pa egzanp, se 3 sèlman m genyen ki gratis la. Ok, m bezwen ti bagay konsa, m te ka pran wi, non, sa li twò kout. Ok. M ap chwazi nenpòt bagay paske se yon bagay m ap montre. Si videyo a long, fò l long paske fòk nou gade videyo a. Poze san nou, sa m pral fè a pou wè l. Ou menm wè tout sa yo la l gratis pou mwen, wè free. Sèlman m gen 3, yo di m gen 3. M pral chwazi 3 pou mwen, pou m pral di w kisa yo di. Ok, ban m pran sa. Ok. Kounye a la, wè la? M gen 3 bagay gratis, n ale la. Wè l te vann 58 dola, m p ap peye yon goud la. M pral wè sa yo pral di m fè. Men m panse ke yo pral fè m vire l la. Yo pral fè m vire l la, si m chwazi tou le 3, m gen chans. Bondye sèlman k pral avè m la. M ap gen youn kanmenm m p ap jwenn. Ok, m chwazi la, m jwenn mont lan avèk tout bagay la la. M manke valiz la avèk mikwo a, m pa konnen si m ap jwenn yo. An egzanp, wi, m ap pral moutre w. Ah, e sa m ta pran la, Senyè? M pran sa. Ok, m pran valiz la, m rete yonn. M rete sa, Senyè. M pa kwè y ap ban mwen nan. M ap pèdi, m ap pèdi youn kanmenm. Sa, mwen gen 10 enèji. M tande m gen 10 enèji. Ok, ban m rewoule ankò. M pa konn kisa m ap jwenn, Senyè, fè m jwenn li non Jezi, mitan. M p ap jwenn li. M gen 10 enèji, wè, se sa pou m te pran, m pran mitan. M ret 2. Ay. Senyè Jezi. Jezi. Kounye a la, kisa ou di m fè la? Yo di m pou m pataje l. Ok? Yo di m pou m pataje l. M ap voye l, bon m al voye l sou WhatsApp ba yon moun pou m wè. Bon m voye l bay moun sa. Ok, m voye l bay moun sa. Lè m fini m tounen nan afè m. M voye l bay moun sa. Ok, kounye a yo di m draw. Ah, sa gen twòp bagay. Ann kite sa. M retounen. M al nan bagay nòmal lan pito. Ok, m peze sou 100. Ok? W ap wè la, mwen genyen 50 dola, mwen genyen lòt bagay la. Yo di m kisa yo di m la? Pou m pran, m mèt chwazi, peze sou sa. Depi m genyen la, y ap pote l pou mwen. Pa egzanp, sa m genyen nan sa deja, m te gen 50 dola la. Ou menm si te kòb la ou vle, men sa w fè. Ou peze sou kòb lan. Ok, ban m pran kòb la avè w. Lè m peze sou kòb lan, w ap wè kote yo di w konfime de gift now. M pa pale angle m di nou, chèche sa byen. Ok. Lè m pran li, m konfime. A, m bezwen lajan. Kounye a yo di m yon bagay la, wi. Yo di m pou m chwazi yon bagay gratis ansanm avè l. Kisa m ap chwazi met avè l la? Kisa m ta chwazi avè l la, Jezi? Si w vle, w gen dwa pa chwazi, men mwen m ap chache yon bagay m chwazi met avè l. Ban m pran ti bosin sa. Black. Ah, m pa bezwen bosin. Kas sa m renmen anpil. Ok, ban m pran kas. M achte kas deja, m pa bezwen kas. Ban m chache yon bagay ke m renmen. M achte mont sa. Yon egzanp, paske se yon egzanp m ap pran avè w, paske m pa pral jwe vrèman vre. M ap achte mont sa. M ap achte mont sa. M ap chwazi koulè m wè m renmen an. Ya, m pran koulè sa, red. Ok, m pran koulè sa, m renmen l. Ok, yo di m gen free shipping. M pral wè sa yo pral di m la, yo pral fè m vire, timoun. Lè m fin konfime adrès mwen, yo pral di m pou m envite moun. N ale la. Ok, la, m pral chwazi. Kounye a la nan chwazi, m pral chwazi sa la. Bon, mwen sa m ta pran, sa manman di se li pou fè, se pa, m pran mitan. M plis renmen pran mitan. La! Mwen gen 52 dola. Gad yon chans mwen genyen. Mwen gen 52 dola. Wè la? Nan 52 dola m genyen an, kounye a la kisa yo di m manke 11 la. Ok, nan 11 sa m manke a la, e pou m pataje l. Lè w pataje l, kisa w fè? Ou wè kote ou wè dwèt ou peze a, mwen m plis renmen jwe la ke lòt kote yo paske la pi fasil. Lòt kote yo fasil tou, men la pi fasil. W ap wè anba ki kote ki make expire, w ap wè l make expire anba. M gen 23 zè, 24 èdtan devan m pou m fè sa. Si 24 èdtan sa pase ke m pa fè l, ke mwen p ap gen chans lan paske y ap pran l. Ok, kounye a kisa w fè? Ou pataje l. Ou gen dwa rele yon zanmi w kèlkonk. Ay, mwen renmen netwaye tounen m paske m pa renmen wè bagay blanch nan tounen m. E ou gen dwa pataje l ba yon zanmi w. Ou rele yon zanmi w, ou mennen. Lè w rele moun nan, mete moun nan alèz. A, men kijan l ye, men m gen yon bagay mwen ladan l, mwen fenk ladan l, men kijan l fonksyone, men kòman l pa fonksyone. Pa nan bay moun nan manti. Pa nan kache moun nan. Gen moun ki rele moun nan, fè moun nan di se Zoom moun nan pral swiv, parèt di se madanm. Non, e lè w bay moun nan Zoom? Non. Lè w fin pataje l sou WhatsApp bay moun nan oubyen sou Messenger, ou fin pale avèk moun nan, moun nan li asèpte w. Talè m pral fè sa la, pandan fò m jwenn bagay sa yo. M pral rele yon moun la, m pral rele kèk grenn moun la pou m wè si m te ka gen chans jwenn li. Pa egzanp la, ou pran yon moun la, ou pataje l. Ou pataje l avèk moun sa. Moun sa parèt, li moute, li menm moun sa pa gen aplikasyon deja. Li moute sou li, li envite, pa egzanp, li moute sou li, li ouvè kont li. Imedyatman moun nan moute sou li, li enstale, li ouvè yon kont ke ou resevwa 1 dola. Yon lòt moun ankò moute ankò, ou resevwa 1 dola jiskaske ou fin konplete. Tou senpleman, pa pran bagay ki twò chè. Pa egzanp, si ou pran yon bagay ki vann anpil kòb, kounye a ou pral bezwen gen plis moun ki pou pataje l pandan 24 èdtan sa. Men si ou wè se 2 moun ke ou gen moun, pa egzanp, sou kontak ou, ou gen dwa di yon 10, 15 moun, 20 moun la, moute sou link sa pou ou la, w ap kapab fè sa rapid, ebyen ou kapab pran sa ou vle. Men sa pral depan de tan ou. Ok, se konsa li, mezanmi. Lè w fin pataje l, moun nan moute, premye sa ap di moun nan, y ap di l moun nan download. Lè moun nan fin download, moun nan ap mete kont Gmail li, ok. Toujou fè moun nan kreye avèk Google li. Li ka kreye l avèk telefòn li tou, li ka kreye l avèk Facebook li, li ka kreye l avèk Twitter li. Imedyatman li fini, moun nan ap wè non w parèt, epi l ap start, depi l fin start, li woule pou ou, moun nan tou gen account lan, li menm tou pou l al fè menm pwosesis la ansanm avè w pou li bagay mwen. Se konsa li ye, mezanmi, nou pa okipe moun k ap ba nou manti, ki pè ba nou verite a. M chwazi m pote verite a pou ou. Se te zanmi pa w, Carlo ki ansanm avè w. Videyo a vrèman long anpil, 15 minit, fò m te montre w sa. Gen lòt bagay toujou, si m jwenn plis moun ki enterese de videyo sa, m ap fè yon lòt videyo ankò pou m montre nou kòman ke pou nou try. Gen lòt bagay ki plis enpòtan toujou. Mèsi, mèsi zanmi m yo, a la pwochèn.